Mesye, m panse ke Jeremy ka la. Oh, Pepe. Sa k gen la? Apa se ou? Poze. Sa k ap fèt? Ay, poze, patnè. Sa fè lontan? Sa fè lontan, wi. Ban m ba w ti alkòl ou pase nan men w. Ou konn sot nan lari? Lari menm, menn. Ou konnen nou la, nou poze. N ap swiv. M pa wè w, patnè. M vin lakay ou, menn. Fin wè w. Felisitasyon. Ou konn de patnè rete de bon patnè, menn. Sa l ye. Sa k cho? Ebyen, pa gen pwoblèm, menn. Kòman sa ye, menn? Kòman w ap bouje a lekòl la, menn? Ah, ou konnen nèg la, n ap met may a lekòl la, konn kòman bagay yo ye. Men, afè lekòl la, patnè pa m, fò w pran l oserye. M wè w gon ti jan pa renmen lekòl la. Wi, m toujou al lekòl la, m toujou pran sa oserye. Men m etidye leson. Men m sonje yon lè w te di m konsa, tonton w di, Wi, fò w fokis sou lekòl la pou w al aprann prezidan, e pa vre? Wi, tonton m nan di m fò m al aprann prezidan, men m konnen yo pa konn aprann prezidan, e sa k ban m pwoblèm nan. De tout fason, patnè pa m, fò w pa fè bagay konsa. E mwen m pa vle aprann prezidan menm. Non, de tout fason, afè bagay aprann prezidan, se pa yon bagay ki egziste. Men patnè pa m, afè lekòl la, li enpòtan. Jodi a ou ka wè m ap travay, m ap fè lajan, se paske m t al lekòl menn. Wi, mèsi, bèl konsèy, bèl konsèy. Paske afè aprann prezidan, paske m pa renmen menm. Prezidan, lè m fin gade, prezidan pa fè anyen pou peyi a. Bon, de tout fason, patnè pa m, m pa nan afè bagay prezidan, men fò w fokis sou lekòl la menn. Wi, m ap toujou fokis sou lekòl la, m ap toujou kontinye travay. Premye bagay, premye vi, premye. Genlè tonton m nan k rive la. Tonton menm. Wi. M al ouvri. Oh, tonton. Oh. Kote w jwenn tèt pikan sa, de je vre batchoumann sa? Zanmi m wi, tonton. Zanmi w, depi maten ou leve, ou pa menm manyen liv, m pa wè liv, ou pa manyen liv epi ou chita la w ap betize a bagay serye. Gen de pafwa li k ede m, tonton. Kote w jwenn tip de moun sa yo? M pa di w m pa vle zanmi se ou. Mezanmi li ye. Eskize mwen. Frè a, m ap di w yon bagay. Sa w gen pou di m frè? Pa gade nèg sou cheve yo, sou stil men yo a nan lari a, pou w jije l mal. M pa jije w non mèt la, m jis di m pa vle tip zanmi sa yo pou li, m pa vle tip. E, e, fon kanpe, m poko ka konprann sa k ap fèt la. Non, ou pale m de tèt pikan, men se pa sa k nan tèt, sou deyò a, men se sa k anndan tèt la. Pale m de ou, pale m de ou. Èske w rekonèt Ti Jozèf? Ah wi, delege vil la. Egzakteman. Mwen menm se pitit Ti Jozèf. Ok? E m fè tout klas mwen Sen Maten. Tèmine m tèmine. M al nan inivèsite tout bagay. M pa kwè Sen Maten ap resevwa avèk. Ou wè sa m di la? Non, se pa sa, se pa sa. Se sa k nan tèt la. Se sa k nan tèt la. Jodi a w ap pale avèk yon pwofesyonèl. Ok? Mwen m se yon agwonòm. M al lekòl, m tèmine etid mwen, m al nan inivèsite, m tèmine. Jodi a m ap travay, se sa k nan tèt la ki fè m ap fè kòb jodi a. E se sa k fè m ap pale avèk misye, misye se patnè m. Misye t ap pale m de ou menm menm. Li di m ke w ap fokis, w ap bat li chak moman pou l al lekòl, aprè l ke li fin al lekòl la pou l al aprann prezidan. M te fè l yon ide, m di l aprann prezidan se pa yon bagay ki egziste. Ah, se pa mwen m te panse a. Se pa mwen m te panse a. Kòman nèg ye a? Nou la, y ap gade tou piti. Non, ou konnen nou la. Pale m, pale m de ou non. Kòman, kòman, e, kòman Ti Joel ye menm sa ke. Bon, Ti Jozèf anfòm, wi, ou konnen. Papa m. Men pè a, m ap di w sa, pa janm gade moun sou laparans. Bon, okontrè, li di li pral ede m nan leson an. Tout bagay sa. Yeah, misye se zanmi m, m di misye, premye bagay ki enpòtan nan vi yon moun se lekòl. Exactement, se pa de goumen m ap goumen avèk misye pou m fè l avanse lekòl la. Se pa de goumen non. Malgre ou wè m pa mete l nan lise. Mwen menm. M fè tout efò m mete misye nan yon kolèj. Men bagay ki gen misye gon frè l la nan mwa k ap vini an m gen pou m rele l pou m pale avè l ki te mete misye, ki mete misye sou responsabilite mwen la. Paske mwen m fin granmoun jenn gason lè w ap bay de twa chaplèt, i vle pran fwèt la nan men m, i vle mande m batay. Pè a yon mosyon. Mwen menm papa m gen mwayen. Ok. Papa m gen mwayen. Non m konnen, m konnen Ti Joseph gen bagay nan men li. Papa m te vle pou m t al nan lise. E se manman m ki di non e nou se moun ki renome nan vil la, m pa ka met pitit mwen nan lise. E pandansetan, e pitit, se pa moun ki malere yo non k voye pitit yo nan lise. Gen moun ki pran lise a pou yon lòt bagay. Ou konprann sa m vle di w? Non, moun ki gen gran dan yo ki gen, yo pa vle. Yo pa vle pou pitit yo nan lise, ou konprann sa m vle di w lan? Dèfwa tou, yo gen nan yo ki vle pou pitit yo nan lise. Men tande non, tande non. Ou di m ou se agwonòm, ou se zanmi li, kòman ou ka ede m avè li pou l avanse lekòl la? Paske mwen sa m vle pou misye la nan fanmi an m pa gen prezidan. Se prezidan m vle pou misye aprann. Pè an mosyon. Moun pa aprann prezidan. E kòman? Se ke misye gen dwa travay epi w ap egzije misye yon fason pou l vin travay plis de jan li a, pou l vin mye de sa l ye. Li ka devni prezidan men li pa ka al aprann prezidan. Ah! Men mwen se prezidan m vle pou misye ye. Ou konprann? Sa vle di misye pa ka aprann prezidan men li ka vin prezidan. Misye ka vin prezidan. Depi misye mete i sou lekòl li pran bagay yo serye. Egzakteman. Ah ben, antouka, ede m. Non, se ke misye zanmi m li ye. M nan lari avè l se kòmsi m te konsidere misye kòm ti frè m. Konsèy, tout sa ke m gen nan tèt mwen, m pataje l ak misye. Epi menm yon ti kafe ou pa ofri jennonm an, pa te gen anyen la ditou? Non, yon sipriz li ban mwen, m pa t konn si. Non, non, misye pa t konnen si m t ap vin la. Ou konprann? Se paske m rive bò machann nan, m te vin achte yon bagay, m di, a ban m tcheke zanmi m nan paske misye te ban m adrès kay li se lage. Antouka, m byen kontan, m ta swete ou ede misye pou mwen, pou misye avanse lekòl la. Non, de tout fason, misye m toujou ankouraje misye pran lavi, pran lavi l o serye, fè lekòl la, se sa k pral fè l moun demen. Tip moun ke m ye jodi an, se lekòl ke m te pran an men m te pran sa o serye. Men ou, nan chimen w ye la, rapid lè w ka prezidan. Sèl sa, sa pou fè sanble lajan w la pou gen 1000 pyas pou w bay moun yo, se sèl sa w rete. Ah se sa prezidan yo fè Peyi Dayiti kounye a la depi w gen 1000 pyas la, rapid lè w prezidan. Ah men si te pou 1000 pyas, m ka prezidan m tounen prezidan ankò pè a. Kounye a la, ranje kò w sanble ti kòb ou la pou w jwenn yon 1000 pyas. Pou wap fè kanpay pou wap bay wi pou yo vote w. Men m pa twò fin renmen prezidan nan peyi sa non pou jan m wè peyi sa ye la. Oh depi w prezidan nan peyi sa talè w rich ou gentan gran nèg anlè anlè nèt. Non m pa vle. Kounye a ou wè ou pap rete yap di w se montay nwa petyonvil se la pou w al abite paske w gentan. Non m pa vle fè l jan m wè nèg sa yo ap fè l la. M just vle pote yon egzanp, m vle pote chanjman pou jenès la. Depi w ta vin avèk chanjman y ap kraze w, yo pap kite w, yo pap kite w ret sou pouvwa. Anben tan pou sa m pa bezwen prezidan nan peyi sa menm. Pito ret san prezidan. Anben sa k gen e gason mwen se jan w wè e m di w la m ta renmen misye prezidan e fè yon jan pou wè si w a ede m avè li. Se sa. Ebyen pè a m pa rete non, donk se misye m te rive wè la sèlman pou m te ka fè ti pale a misye la. M byen kontan, m byen kontan. Mwen lè m wè tèt Pikan m gentan panse se batchouman. Non pa gen bagay sa yo, son nèg son nèg sèvo k la ok pè a. Ebyen zanmi pam se t yon plezi, pa gen pwoblèm non. Anben pa gen pwoblèm. Ou pa mete ti jennonm an. Bay yon ti woulib, bay yon ti woulib. Anben m byen kontan wi, m byen kontan frè pam. N ap riwè ankò dakò? Salye ti Joseph pou mwen, di misye sa fè lontan se afè pam misye ye wi, gen lontan m pa wè li. Pa gen pwoblèm non. M ap fè sa. Dakò. M ta renmen ti jennonm an sot son nèg kou w. Non, pa gen pwoblèm. M ap ede l. M ap ede l. Sa deyò m mete tonton m ap vini. Dakò, pa rete non. Dakò. Pase fò w prezidan an kanmenm, jan w a vle a. Atche mesye nan lavi sa, pa gade moun sou aparans. Gade m panse nèg la avèk tèt pikan nan tèt li a, m panse se yon move moun li ye. Se yon batchman, nèg la se yon agwonòm li ye, nèg la gentan rive devan l ap travay, li gen lajan nan men, epi se pitit a gwo moun grandon. Kounye a la m ap pral rete an kontak avè misye pou m wè si l a ede ti jennonm an avanse pou mwen. Pase fò misye, fò Jerry Mike prezidan ban mwen kanmenm. Paske ti jennonm an di m yo pa aprann prezidan non, men l ap ede fè efò. Depi tèmine la pou m fè tout mwayen m pral jwenn frè l mete an kontak avè l pou misye al prezidan paske fò misye prezidan pou misye ka vin gen anpil lajan. Bagay ki gen mesye nan lavi sa, pa gade moun sou aparans.